Semen Backyard Garden and More, mezanmi. M pote yon videyo pou nou jodi a, nou t ap tann lontan. Kote ke nou pral moutre w kijan ke pou bare jaden w pou bèt pa antre al manje l. Nou gen frè Casimir k ap bat tè a pou nou, pou n al fè plante tomat yo. Aprè kounya lè l pral bare l ap montre nou. Lè l pral bare jan pou nou fè. Nou pral, kounya l ap fè lapli la, nou pa konnen si n ap gentan bare non. Men n ap fè sa nou kapab. Lè l pral bare n ap montre w. Anpil, anpil kout pikwa wi. Vil gen bon tè wi, gade jan tè a bèl. Kounya nou pral ajoute tè pou nou plante tomat la. Men tomat nou pral plante yo, nou gen non yo deja. Men yo. Frè Kazimi ap fè yon good job la plante tomat yo. Mezanmi nou wè frè Kazimi ap fè yon good job la. Mezanmi m pa kwè m ap ka plante tout tomat sa yo non. Si se mwen menm ki t ap plante tomat la la m t ap fè l pran tout tomat yo. Men frè Kazimi avè m diferan, l di m renmen met tomat kole twòp a lòt, li pa pral kole yo. M panse nou p ap ka plante tout tomat yo la. E zafè piman an, nou wè piman an la, si w poko wè videyo a al gade l, m te gentan kouri plante l avan l vin plante. Si e li k plante piman yo la, mwatye l t ap mete wèk la. Mwen lè m ap plante, tout sa m ka foure m foure. Li menm li pa fè, li renmen plante bagay avèk espas. Nou ka wè diferans la. Sa m plante yo, pa gen kote pou pike epeng. Men sa l plante yo, ou ka wè, ou ka pase, yon moun ka pase nan mitan yo. Sa fè gen bagay m kouri plante yo, m pa kite l plante yo avè m. Si nou pa plante tomat yo, mezanmi, n ap just bay de twa subscribers tomat. Mezanmi, men bagay frè Kazimi pral use yo pou li bare la, mezanmi. Nou wè lè w ap bagay li. Gade, wè jan w foure bwa ladan l. E sa fè m kontan frè Kazimi gen tan sa pou l fè videyo a pou nou, paske lè nou te vin la, nou te konn fè jaden, pa t ko gen lakou, nou pa t ko gen fence are la. Lè nou vin met fence, nou vin gen poul. Kounye a n ap reflechi kijan nou pral bagay jaden an, bare jaden an pou poul yo pa manje tout. Kounye a l di, ah, ann ale nan Lowe's pou n al gade pou l wè kisa l ka fè. Nou al nan Lowe's, nou cha, li, e pa nou non, li antre, li gade, li gade, epi tou li pran bagay fence sa wè k nan men l lan, plastik fence, an plastik sa avèk bwa, li vini la, e li bare jaden an. Ou wè lè w fini, fò w bat bwa a pou l ka antre nan tè a. Lè fini, lè w ap fè l, fè l nan lè lapli fin tonbe oubyen lè lapli fin tonbe pou tè a ka mou. Ou pran yon mato, mwen ou konnen, frè Kazimi mande m mato, manch pilon an pi pre, mwen just pran manch pilon an. Men li menm e mato l te vle, paske lè y ap mache sou nou e fè nwa, l ap fè nwa, sa k sou men m nan m pran l. Lè fini, lè w ap fè l, chache yon moun ki pou ede w, ki pou kenbe l pou ou. E akoz m ap filme, m pa kenbe pou li. Lè se de moun ki fè l, yon moun kenbe, yon moun ap fè sa, ou fè l pi fasil. Akoz m ap montre nou an, e li menm ki oblije ap fè l pou kont li, ou pran plis tan. Ou wè lè w fini, ou pral wè l pral pi, li pase, li pase, li pase l anndan sa. Aprè li vin pike l atè, aprè sa w pral pran manch pilon an. Kounye a li frape sou li. Mwen menm m te wè l fè sa, anpi tou m pa t konnen sa fè. Lè w wè mezanmi videyo yo nou gade yo, pran, gade yo e tande esplikasyon yo. Manch pilon an sou tèt sa. Gade esplikasyon yo. Nou wè jan l fè l la? Mwen m te wè l fè l konsa, m t al eseye fè l anpi tou gon erè m te fè. Erè m te fè a, lè l pral nan pati a, m ap montre nou ki erè l te. Akoz m pa t pote atansyon byen sa l t ap fè a. E la, nou wè nan dezyèm raised bed la, nou te wè nan videyo kote nèj te tonbe sou chou yo avèk bwakoli yo. Anpitou m pa t fè l byen, anpitou poul yo antre dèyè a, yo manje tout jaden an, kraze, derache tout bagay. Genyen se achte m reachte yo, m replante. E genyen tou, mwen replante yo just rete atè a kokobe. E m ap moutre w nan pati, mwen pa t vrèman prete atansyon sa l te fè a, mwen te fè erè a. Lè l rive ladan l. Ban m avanse pi pre pou nou wè sa. Nou wè jan l ap foure li nan sa. Ou wè jan l fè l la? Li foure l la, l pase l la, nou wè. Pou jiskaske l vin mete, li vin foure l atè. Kounye a, e konsa l pral fè pou jiskaske l fini. Jan m di nou an, se de moun ki pou fè l wè. Tank w ap avanse, ou kite l tou plwaye. Lè w rete yon rès la, kounye a ou koupe l. M te kenbe pou frè Kazimi, ou wè l gentan, li fè l rapid la. Lè se de moun, li rapid, men lè se yon sèl moun k ap fè l, li pran plis tan. Talè la l pral, lè l fin rive la, li pral koupe l. Ou wè l tonbe, paske se, ban m al kenbe l. Nou wè lè frè Kazimi fin rive nan pwent lan, kounye a avèk yon sizo, l ap koupe l. Toujou kite yon bon ti mòso apre, lè w vin fèmen li. Ou wè pandan l ap, ou wè l ap koupe l. Kounye a l fini. Kounye a l pral fè lòt dènye pwosès la pou nou fini nèt. Mezanmi, e pa ti good job non. Gade tomat la lòt bò, e pa ti bèl. Frè Kazimi fè yon good job. Ok, men lòt pati li pral fè a. Ou wè sou tèt ti bwa. Ou wè, ou ta use manch pi long an. Kote? Mwa fòmal la. Ou wè pati sa pou ka byen wè l. Ou wè, li mete tèt kouto a sou sa. Kounye a l frape l pou l ka gon ti fann ladan l. Ou wè ti fann nan? Kounye a, li foure sa ladan l. Nou wè li? Jan l foure sa ladan l. Men lòt. Men manch pi long. Bon, pafwa l pa renmen use manch pi long, men mi just peze tèt kouto a sou li, l antre l. Ou wè sa, se mistake sa m te fè, m te al mete yon ti bout fence pa lòt bò a. Anpi tou, m pa t pote atansyon lè l te fè l la, si l te fann sa, foure sa, kounye a te gen yon van, lapli ki te tonbe, li vin desann sa konsa, byen ba, paske lè w fann sa, li vin ba l yon arè. Lè kounye a lapli, van, whatever sa ki te ka tonbe sou sa, l ap kenbe l pou l pa desann. Anpi tou mwen menm, ban m moutre nou. M te fin met fè li, se konsa m te just kite l. Kounye a vin gen yon van ki tonbe, gon ti branch nan bwa sa k tonbe sou fence nan lòt bò a. Kounye a, lè m vini nan maten, m jwenn li konsa. Kounye a poul yo tou. Lè m lage, lè m ouvè kalòj la, mete yo deyò, m pa t pote atansyon. Anpi tou, yo tou antre nan jaden an, yo manje. Grate, pa manje yo prèske manje yo, non, yo grate al dèyè vè. Se sa k fè kounye a, lè w wè m gen jaden konsa, avan m met poul yo deyò nan maten, make sure m enspekte tout sa yo, make sure pa gen ankenn van k te pase k lage anyen atè, pou poul yo pa rantre fè m fè defisi. Men nou gen chesni la, ti chen sa, frè Kazimi renmen l anpil, malerezman, se pa pou li li ye, se pou pitit nou li ye, ki vin fè vakans avè n. Men, depi w wè l avèk ti chen an nan Facebook, li dwe ti chen. But that's okay, paske m byen kwè mèt chen an genlè ta vle bay li. Men, nan pwen ti chen renmen an frè Kazimi konsa. Li panse frè Kazimi k mèt li. Frè Kazimi. Chesni panse ou k mèt li, wi. Li renmen lè m ap fawouche l, nou ap fawouche l, l ap di, oh, ap di moun, oh, men ti chen, al nan Facebook, ap di men ti chen, m di l pa ti chen w, li pa pou ou, pa ka di ti chen w, mezanmi, yon ti chen yo voye yo ba w babysit. Pitit ou ba w fè wikenn, pa babysit non, yon ti chen yo ba w pase yon wikenn avè w, yon 2 semèn avè w, pa ka, mezanmi, ou vle pran chen moun yo. Li renmen ti, li renmen Chesney, non li rele Chesney, li renmen Chesney anpil. Konsa Chesney renmen l anpil tou. Bon m wè Chesney pi renmen l ke mèt li. Wait, wait, mommy. Mezanmi, pote atansyon sou videyo yo, m toujou di nou sa, pote atansyon e tande enfòmasyon yo. Paske lè w wè pafwa nou wè bagay la, nou wè moun nan fè l, nou pa li, nou pa vrèman pote atansyon sou sa l di a. Nou konn fè anpil defisi. La devan m frè Casimir te fè. Men Christian la. Hi. Men Christian. Hi. La devan m frè Casimir te fè l, men m pa t pote atansyon. E m te gon ti bout fence, te mete m al mete l. Anpi tou m te rate egzak, vrèman sa pou m te konnen an m pa t fè l. Anpi tou m fè yon pakèt defisi. Poul yo bobo m. Tankou si ou menm ou gen pwoblèm, ou gen rat, ou gen possum, ou gen groundhog, whatever, lapen, ou ta gen poul, ou konnen ka vin manje jaden ou, ou mèt fè? Frè Casimir fini, mezanmi. E pa ti good job, non? Mèsi anpil, frè Casimir. Bondye beni w. E pa ti bon travay ou fè la. E m kwè subscribers yo ap di w mèsi tou. Paske ou te pran tan pou te ka montre yo jan w bare la. E paske lè w bare la, ou bare jaden an. Menm lè w pa gen poul, ou sipoze bare jaden w paske lapen, possum, bèt sa yo, espesyalman pou possum, raccoon yo, yo menm yo gon limyè nan zye yo, leswa yo wè. Lè yo wè y ap pase nan lakou, yo pran sant tomat, yo pran sant piman, tout sa nou plante yo. Deer, yo pran sant tout sa nou plante yo. Si kounya nou pa bare jaden yo, n ap pèdi yo. E m byen kontan frè Casimir montre nou paske se li menm ki te ka montre nou jan l fè l. Paske mwen m pa t ap ka montre nou paske m te eseye fè l, mwen fè erè, m pa t vle vin montre nou. M kite li menm fè l pandan li vin plante tomat yo la. Kounye a m wè l pa menm ka kanpe menm tèlman l travay wikenn nan. E nou travay anpil, bat anpil tè. Tè sa, tout tè sa yo. Tout la yo, se li menm ki bat yo. Ou konprann? Kounye a e la l kòmanse la, l pral fini la. E nou gon lòt kote ankò nan driveway a, li pral bat tè tou. E pa jwèt travay nou rete la non mezanmi. Pou nou netwaye kounye a. Nou fin travay pou n al netwaye. Wi, tout sa yo la. E fini tou. Bon, m montre nou lòt bagay tou. Frè Casimir, lè l te fè fence nan, li mete rat. Ou gen lapen, tout bèt k ap vin manje jaden w, bare l avèk fence sa. E m garanti w, depi w bare l a fence sa, w ap gen jaden. Ou wè m gen poul yo la, yo te antre nan jaden m al fè erè, e paske m te mal fè yon bagay ladan l. Depi lè nou gen 3 zan, depi m gen poul yo la, mezanmi, e nou, se konsa frè Casimir bare la. Ou konprann? E konsa l bare la, tout sa yo la, se li menm ki mete yo. Ou wè, ban m montre nou la. Ou wè, sa a li menm, sa se yon bagay yo konn mete nan, moun konn mete nan lakou yo. Kounye a yo mete chen nan mitan l. E li menm nou te achte, nou mete nan pati sa. Nou fè, nou bare diferan, a diferan bagay. Nou bare tout la yo. Ou wè, pa gon kote la k pa bare. E nou bare tout kote pou poul. M pral montre nou, mezanmi. Nou wè yon erè la. Lè frè Casimir te antre la, l plante yanm nan. Anpi tou m bliye montre sa, poul yo te ka antre la demen si Dye vle. Gen de kalite. Nou wè gen kalite, gen sa. Ou ka achte sa tou, wi. Epi m ap montre nou yon ti bout videyo kote lè m t al achte bagay la, lè w al nan Lowe's kote pou jwenn li. Men m pi renmen, m pa renmen sa pou jaden. Kòm pati sa e pa jaden li ye, se flèk la. Men, m pi renmen pati sa, wè m sot montre frè Casimir. Sot montre nou an sa. Paske lè w pral pran keyi bagay nan jaden, ou ka just retire l nan bagay la. Epi nou glise l desann kounye a pou pase ladan l. Men sa li menm, li pi difisil. Ou wè sa la, fò m vin rale l la pou poul yo pa jwenn okenn mwayen pou yo antre la, pou yo vin antre nan jaden, mezanmi. Nou gen Chesney la, ti chen sa, e ti chen pitit nou li ye, men nou di e ti chen pitit nou, li renmen frè Casimir plis ke pitit nou an, li vin pase yon ti tan avè nou pafwa. Kounye a, frè Casimir travay l ap travay la, l ap ranmase bagay atè a la. Mezanmi, lè nou wè jaden an bèl, ap fleri, pou fè jaden an, e pa ti travay non. Anpil travay, mezanmi. Si e madanm ki ap fè jaden, mari ede madanm ou. Si se mari k ap fè jaden, madanm ede mari ou. Paske yon sèl moun pa ka fè jaden pou kont ou, paske m ka di nan bon kreyòl, fyèl ou ap pete. Jaden twò di. Ou wè jaden sa yo la, m travay anpil ladan l, frè Casimir travay menm jan avè m. Nou pa wè l nan videyo yo. Tè yo, met mulch, yon seri de gwo bagay lou e li k mete yo. Pafwa m gen dwa fè yon bagay la, m montre w de twa bèg m vide, men tout bagay lou yo, se li k fè yo. Bat tè, se li menm. Li travay anpil. Li travay anpil, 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 anpil. Wi, Bare jaden w, bare jaden w, bare jaden w. Depi w bare jaden w, ou p ap gen pwoblèm. Ebyen demen maten, n ap vin remontre w la ankò, paske lapli ap tonbe. Nou oblije kanpe videyo a. Sonje m di nou, lè w wè nou fin mete fence lan, nou wè m mete brik tout atè sa yo. Nou pa wè brik. Si w pa gen poul, menm lè w pa ta gen poul, gen bèt ki renmen grate, tankou pasonm, yo gen pat grif yo, yo di e tankou pat, e tankou men moun yo e grif yo. Yo renmen grate. Menm lè w pa ta gen poul, lè w fin mete fence lan, chache wòch. Nou wè tout anba la yo, mete wòch. Ban m montre w ankò. Pa sèlman wòch, frè Kazimi gen yon seri de gwo grenn klou li mete la tou. W ap gade tout la yo, m gen gwo grenn klou yo. Tout sa w ka mete pou bare anba fence lan. Paske yo gen dwa, bèt yo gen dwa ale pou grate anba fence lan pou yo antre nan jaden an. Ban m montre nou grenn klou yo. Yon seri de gwo grenn klou. Nou wè grenn klou yo, men longè yo. Frè Kazimi mete anba yo tou. Sonje, mete, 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 mete wòch, mete blòk, ti bout brik sa yo, ti bout blòk sa yo, diferan kalite wòch ou ka mete. Nou wè m mete, nou gen yo tout, tout, tout atè. Paske menm lè w mete ti bwa, brik la vin ba l plis apui. Pou pa gen okenn jou pou bèt jwenn pou yo vin grate anba sa pou yo antre nan jaden w. Paske mezanmi lè nou fè jaden yo, tout bèt dèyè, dèyè bagay pou yo manje. Lè y ap pran sant tomat, sant pye piman yo, sant tomat yo, tout bèt dèyè manje, dèyè yo pou yo manje. Nou wè klou yo, nou wè, tout sa w ka mete, mete. Men yo. Tout sa w ka mete, mete. Nou ka wè anba tout sa yo la, met bagay. Mezanmi. Gen diferan kalite fence ou ka itilize. Si w vle itilize sa m montre w la, w ka itilize l paske nou pa gen okenn pwoblèm avè yo. Depi 3 zan, se yo menm n ap itilize, e li menm nou itilize. E gen lòt diferan kalite tou ka itilize. Yon sèl bagay ki enpòtan se bare jaden an pou bèt pa manje l, pou pa fin depanse lajan, tan w, anpi tou bèt vini manje l, sa ap vrèman dekouraje w. Mezanmi, m ap montre nou sa la, wè lè w pa bare jaden w. Ane pase, mezanmi, si ou menm w al gade videyo kote mwen te ap plante zonyon an, w ap konprann sa m ap di w la. Wè la, mwen te plante zonyon la. E pa nan tout la, e pa nan tout la non. M te plante zonyon an nan yon pati. M te plante zonyon an kòmanse la pou rive la. Apre sa, tout rès la, m te plante bètrav, kawòt. M te plante kèl la. Anpi tou, lè m fin plante zonyon, m kwè sa ka gen yon semèn pou al nan 2 semèn. M vini yon lè, m gade, m sot deyò a, m toujou tcheke jaden m chak maten. Anpi tou, m wè tè a raboure, m di, o, gon bèt ki pase. Kounye a, lè m ap di frè Kazimi, gon bèt ki vin la, li di, ki kote bèt sa soti? Kounye a, li di m konsa ke, m di tcheke kamera pou wè ki bèt li ye, si se yon pason oubyen yon rakoun ki vin deplante tout zonyon yo. Lè nou tcheke, nou gade, nou wè se yon poul nou te genyen. De poul nou genyen ki sòti. Sa fè m di w m gen pou m fè yon videyo pou m montre w kijan lè w genyen poul, kijan pou stope l, kisa pou fè pou l pa vole nan jaden w al manje jaden w avèk pou l pa vole sou tèt fence ou soti deyò. Anpi tou, se de poul ki fè 2 ou 3 jou l ap pede sòti la, vin grate. Poul yo tèlman grate, yo grate tout. E sa fè m pa t janm montre nou zonyon ane pase paske m te pèdi tout zonyon yo. Non sèlman yo grate zonyon, yo grate tout sa m te mete la yo. E la, mwen te mete yon twal atè a pou m te ka mete tè. Pa t gon grenn zèb la. Nan grate, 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 grate tè a lè yo te soti a. Nou wè m ka montre nou la, tout bagay twal mwen te mete ki pou te kouvri zèb la. Avèk pye yo lè y ap grate tè a, yo chire l. Kounye a, wè tèlman yo te chire sa, yo te fè yon travay ki vrèman detwi tout la. Nou wè tout zèb sa yo repouse la. Kounye a, nou ka wè mwen fini avèk dèyè lakou a. La, m gen m al plante bètrav, kawòt. M gen plante kalalou la. M gen m plante rès piman nou wè m gen anndan, m te moutre nou yon videyo ki nan greenhouse la. E la m pral plante yo, paske la, la se yon bèl bout li ye. Kounye a, se sèl, e sèlman sa nou rete la, mwen ak frè Kazimi. Nou rete la pou nou vin travay. Kounye a, pou nou al vin travay la, pou nou sèkle tè a la. Kounye a, aprè m pral mete yon lòt twal sou li ankò. Kounye a pou m ka mete brik. Kounye a pou m ka plante sa m pral plante yo. Sa k fè poul yo te jwenn aksè pou yo antre? Paske m pa t gen, m pa t bare, paske m konnen poul yo e pa deyò yo ye, m pa t panse yo t ap soti deyò. Pou yo te vin la, vin messed up zonyon mwen. M pa t menm bare la menm. Se sa k fè depi se kote w fè jaden w sipoze bare l. Nou te gen fence la, se retire nou retire l paske talè nou pral travay la, e la nou pral vin travay next. Lè nou fin plante fè tout bagay, kote nou fin plante a, n ap tou mete fence. Kounye a pou si poul yo ta sòti pa aksidan oubyen nenpòt lòt bèt k ap pase, pou yo pa vin manje jaden nou. Mezanmi li enpòtan lè w fè jaden w pou bare l. Jan m di w la, li pa bon pou fin depanse lajan. Fè jaden pran lajan, anpil lajan, anpil kouraj, anpil enèji, anpil swen, anpi tou pou yon bèt ou vini pou l vin manje l. Menm lè se te poul ou. Paske poul la, l gen manje l pou l manje. Lè l vini, li vini l manje tout jaden w, sa ka vrèman strese w. Bare jaden nou mezanmi. Whatever jan w ka bare l, ou ka itilize metòd pa nou an, jan nou fè l la, ou ka itilize nenpòt lòt fason, gen diferant fason w ka bare jaden an, bare jaden w. Gen rat k ap manje jaden moun, gen pasòm, gen tout kalite bèt ki dèyè jaden, bare jaden. Mezanmi, nou fini. Yè swa nou t ap travay la, lapli a te kòmanse ap tonbe, nou te oblije kanpe, nou vini la maten an, nou vin fin fè tout travay yo mezanmi, men nou fini a tout bagay. Sèlman sa nou rete, se mulch sa yo, nou gen pou nou mete nan bò sa la. Men nou fini avèk tout bagay, nou wè jan tout bagay byen bèl. E nou travay anpil la mezanmi, but nou fini. Nou espere videyo sa se yon benediksyon li ye pou ou, kote frè Casimir t ap pataje ansanm avè nou jan li mete fence, li bare jaden yo. E gen anpil moun ki di m yo fè jaden deja, men bèt vin manje tout bagay yo. E paske yo pa t konnen se pou yo bare li. Lè m ap di yo se pou yo bare l, ebyen kounye a nou montre w mezanmi. E nan fen videyo a, nou pral mete foto. E menm lè m te montre w bagay fence lan nan videyo, frè Casimir te kenbe l, men mwen fè foto a. Lè w ale pou ka wè egzakteman sa w bezwen an, avèk foto bèg ki gen ti bwa stik sa yo. E aplike menm metòd la, e w ap pote siksè nan jaden w. Paske mezanmi, m pa gen pwoblèm pou mwen pataje avèk zwazo yon de twa tomat. Men lè w fin fè jaden w pou bèt la vini pou l manje tout la, li pa fè sans. Ou konprann? E lè fini tou, nou gen yon subscriber ki te mande nou kisa pou fè pou koulèv. Nou te pral montre w kisa ou ka achte pou mete, wi. Men nou vin rann kont ke si nou montre w li, fò nou ba w esplikasyon de li menm. E mwen renmen lè w wè m montre w yon bagay pou m bay esplikasyon, paske espesyalman lè bagay la ou ka itilize l, men l gen pati ki danje ladan l. Se sa fè mwen vle fè yon videyo, m ap wè si m te ka travay sou li rapid pou m lage l aprè videyo sa rapid rapid, e pou ou menm, paske w ap bezwen konn enfòmasyon sa yo. E si kote w ap fè jaden la, dèyè lakay ou, ou panse konn gen koulèv, e w ap bezwen pou ta fè sa avan w al kòmanse menm nan sekle tè ou plante, paske mwen menm koulèv ap difisil pou vin nan lakou m akoz de poul yo. Epi gen poul yon kote, e sa ede w tou. E nou gen pou n fè plizyè videyo sou poul lè nou gen chans nan summer a. Menm lè nou pa ta fè de ou twa, men at least pou nou ta kouvri yon videyo. Sa ki vrèman enpòtan pou poul yo. E fi yon lòt bagay m ap di tou, si ou menm tou, ou gen jaden, e ou pral bare, ou gen poul, depi w rive nan epòk sa yo, l toujou bon. E pou ta, gen lè m ap fè yon videyo poul la pa lontan sa, pou m montre w non sèlman lè w bare, pou poul yo pa antre nan jaden w, men gen bagay tou si w pa fè li, poul la ka toujou vole antre nan jaden w. Ou wè jaden an la wotè sa, poul la ka vole si l vle. Men gon jan, gon bagay pou fè ki ka stope l pou l vole ladan l. N ap fè yon videyo sou sa tou. Tout videyo nou konnen ki ap enpòtan pou ou menm nan moman sa, sa fè nou ap bat pou nou lage yon videyo prèske chak jou, paske pou w ka gentan jwenn tout enfòmasyon ki nesesè yo, ki enpòtan yo pou ou menm, pou w ka pote siksè nan jaden w ane sa. E ebyen, pa bliye mezanmi, kite yon kòmantè pou nou, ba nou yon like, pataje videyo avèk yon fanmi, yon zanmi, menm jan l te yon benediksyon pou ou, pou l ka yon benediksyon pou yo menm tou. Rete à la paix de Dieu. E Bondye beni nou tout. San Jezi kouvri nou. I love you all.